Bonswa, kòman nou ye? M salye tout moun zanmi. Jodi a nou pral bay rezon ki te koz pastè Blaze kriye. E m pral bay rezon an kòm m tande pastè Blaze di depi w atake l, l ap ba w repons. Mwen m panse pastè Blaze pa gen pwa sa yo ankò pou m di yon bagay de li epi pou l atake m mwen menm. Li pa gen pwa sa yo. Pastè Blaze te blaze m yon fwa an 2006 nan yon pwogram anndan Haitian. Misye pa gen bagay sa, misye pa gen sirèt sa nan bak li, li pa gen fo dan sa nan djòl li. Ann ale, kisa k te koz pastè Blaze kriye e ret jiska lafen paske w pral tande bon bagay. M ap salye Désir Legrand, m ap salye tout fanatik David Antoine yo komedyen yo. Kisa k te koz pastè Blaze te kriye lafwa dènyè? Pastè Blaze te kriye, anpil moun te panse se te pou pwoblèm sitiyasyon peyi a. Gen moun ki te menm panse l te kriye, se paske l pa gen, li nan mizè, epi l ap kriye, men se parese k mete l la. Sa e sa moun te panse. Tout moun te panse se parese l parese, l pa vle al travay, li gon viza Etazini 5 an nan men l, li pa vle al redi di. E gen moun ki te menm panse tou se pou mizè peyi a. Monchè ban m eksplike w, Pastè Blaze pa t kriye pou mizè peyi a. Pastè Blaze te kriye espesifikman pou yon lajan l te pèdi. Men li tou pase kòlè peyi a sou lajan l te pèdi a. Ann ale, ann swiv avè m. Pastè Blaze k ap kriye avan. Nou mechan mesye, nou mechan yon peyi. Machwè m zo! M ap manje m pa ka gwosi. Sa k fè sa peyi a k fin avè m mesye. Sa tris nou gentan ap ri anba live la. Men anndan kè m ap rache. Se dyaspora k ap lonje men ba moun, se pa dyaspora gen anpil nan nou nou ka mouri deja. Ni mwen menm antanke atis peyi m, m pa pwogrese la menn. M pa fout pwogrese menn. M pa fout pwogrese. Nou fini yon peyi mesye, nou fini. M pa pwogrese mesye, m pa pwogrese. Nou fini yon peyi mesye. Nou kraze yon peyi mesye. Yon peyi yo kraze l konsa men yon peyi. M zo mesye chat pa ka pouse nan figi m tèlman m ap reflechi men. Yo fin yon peyi nèg yo bay bandi peyi a men. Ok, misye te kriye, kisa k pase? Se te yon kòb misye al envesti nan yon biznis sou entènèt ke yo rele Petronpay. Lè misye fin envesti kòb la ki prèske 2000 dola, san konte misye t ap fè emisyon, fè moun enskri, epi sa k pase misye, gon moman k rive, gon pakèt biznis sou entènèt ki bloke, kloup. E nan moman tout biznis bloke a, Petronpay bloke tou. Men, lè misye tande bagay sa, wa imajine yon nèg pèdi prèske 2000 dola l ap viv Ayiti, fò dyare pran nèg sa. Enben misye ki gon yon apse depi lontan, pwoblèm peyi a, li pa t janm kriye pou li, kounye a l tou pran pòz se pou apse a l ap kriye. Oh pwoblèm peyi a, vagabon yo, Poutan se pa t apse a vre, men misye t ap kriye pou yon ti klou, ti klou a se kòb ki ekivo prèske 2000 dola misye pèdi nan Petronpay. Mwen m se youn nan moun ki te konn ap fè piblisite pou Petronpay, men piske m pa t jwenn moun met anba m, m pa kontinye fè piblisite pou li. E nenpòt lè gen kouri okenn moun p ap vin di m anyen. Paske m fè piblisite, men m pa t jwenn moun met anba m. Sa vle di m te gentan prevwa kèk ti bagay, sa k fè m te soufle kèk fanatik mwen yo li konsa, men m pa t di yo anyen. Epi kounye a la, misye kriye pou kòb la k pèdi a. Men, Petronpay pa t kanpe li menm definitivman, li te manke kanpe. Nèg yo tou vire bagay la yon jan, yo di se monè y ap chanje. Sa vle di, ou te konn touche pa Bitcoin, kounye a yo di w p ap ka touche pa Bitcoin, w ap touche pa Petroncoin. Yon bagay yo rele kounye a Petroncoin. Enben, bagay sa bay klou a. Li kriye pou klou a, men se pa klou a. Li kriye pou apse pwoblèm peyi a, men se pa apse a, se te klou l genyen an. Klou a 2000 dola l prèske pèdi a. Misye kriye pou pwoblèm peyi a. Èske w konprann? Se sa k te fè l kriye. Men, Petronpay pa kanpe definitifman. Petronpay jiskaprezan li pa kanpe definitifman, li toujou ap kontinye. E kounye a la, misye soulaje, paske ou ka toujou touche nan Petronpay. M ap di sa, e m ap redi sa. Kòm m te fè emisyon sou Petronpay, m ap di l la. Jan de biznis sou entènèt sa yo, kit Petronpay, kit lòt, m di l m ap redi l. Jou yo fèmen pòt yo, Nou tout ap pèdi kòb nou. Nou pa gen okenn kote nou pral rele, ni agoch, ni adwat, ni devan, ni dèyè. Apa de Bitcoin, si w lage yon lajan sou Bitcoin, ou gen chans pou l pa pèdi. Paske Bitcoin se pa yon monè k ap fèmen, se yon monè ki poko ap fèmen. Sa vle di la, m mete nou klè sou dosye sa. Ok, lòt ti bagay m t ap di ankò, yon atis ayisyen. Gen moun ki di se parese misye parese, menm jan a Black Fefe yo mete deyò. Yon atis ayisyen pa ta sipoze ap travay. Paske nèg la gentan gon travay lap fè, li pa ka fè doub travay met sou li. Se sèl Ayiti yon atis ayisyen oblije al Etazini al lave asyèt poul travay. Ki rezon? Paske gouvènman an pa ba nou ankadreman, non sèlman gouvènman pa ba nou ankadreman, menm jan mwen menm la, m oblije lè m bezwen yon 100 dola, se oblije m oblije al travay nan konstriksyon, byen ke se bòs m ye, men se pa renmen m renmen konstriksyon, paske imajine w m pa ka ap travay nan konstriksyon epi m pa ka touche salè yo ta dwe peye m nan, sa ki vo m nan, sa vle di yo peye m jan yo vle. Kidonk sa koz ke mwen, mwen pa renmen konstriksyon. Kidonk nan tout gran peyi, yon atis, yo ba yo valè yo, gouvènman, apa de gouvènman, pèp ba yo valè. E m toujou pran egzanp lan sou Gracia Delva, m toujou di, Gracia Delva pa t gen kay, men Jacques Quetant te fè l kado yon kay. Se, non sèlman gouvènman ankadre fanati e atis yo, men pèp tou ankadre atis yo tou. Kisa w ban m mwen menm k ap fè pil live chak jou? Kilè w rele m ou ban m yon 10,000 peso? Kilè w rele m ou di m yon 5,000 peso? Kilè w rele m ou fè m kado yon 100 dola ameriken? Nou pa sipòte atis tou. Se pa sèl gouvènman an, nou tout nou pa sipòte atis. Kidonk, li pa ta bezwen pou jan n ap di a pou pastè Blaze leve pran 3 mwa al Ozetazini al lave asyèt fè kòb tounen Ayiti. Li pa ta dwe sa. Nèg la gentan travay. E franchman m ap di w sa, lè m ap pale de grand atis komedyen, m mete pastè Blaze nan ran e nan ran, lè m di w nan ran m pa mete l devan non, m mete l nan ran Jesifwa, m mete l nan ran e lòt komedyen Dezirab, m pa benyen kache men voye wòch, mete l nan ran gran atis paske misye gen yon talan k enòm ke anpil nèg k ap di yo se atis komedyen, yo pa ka kanpe sou sèn pou yo fè 30 40 minit pou y ap bay yon piblik plezi menm jan mwen m fè l, menm jan pastè Blaze fè l, menm jan Jesifwa fè l. M pa menm bezwen nonmen lòt ki pa ka fè l. M bay 3 k fè l la. Mwen m fè l, pastè Blaze fè l, Jesifwa fè l. M pa bezwen nonmen lòt non nèg yo, swa yo di yo gran, yo pa ka kanpe yon sèn, yo fè 15 20 minit ap bay plezi. Ok, se sa m t ap di, kidonk ou menm k ap gad videyo sa a, si w gen yon atis ou rekonèt k ap viv tou pre w, se ou k pou sipòte l. Pa al tann se Bondye k pral sipòte l. Gouvènman an dwe fè afè pa l tou, men ou menm pèp bò kote pa w, si w gen yon vye kay k ap kraze ou pa bezwen l, fè atis la kado l. Mwen menm tou, ou vle fè m kado yon kay, menm lè m poko Etazini, fè m kado l m ap tann li. Se te zanmi w, David Antoine le comédien, ki te pote koz Pastè Blaze te kriye a. Mèsi bokou, pase bon moman. Tout moun se plat.